Pratiquement, nous sommes le vendredi. Déjà, c'est encore le week-end. Ça s'impose à bord de la radio qui vous écoute, mes chers amis de partout, les auditeurs avisés, les appréciateurs attentionnés de la radio qui vous écoute, notamment ceux qui s'intéressent à chacune de nos livraisons de rêves naval pour cette semaine. Déjà, c'est encore la dernière livraison, espérant que nou te pase yon excellente semaine en compagnie de Radio sa et auditeurs de partout, les autorités qui apprécient tendrement donc chacune de nos différentes livraisons. Mon nom c'est Saint-Vil Louis Lydie Rusto, on m'appelle communicateur d'ambiance. Rapidement, mesdames, messieurs, ici encore Wave Naval, comme je vous avais parlé déjà. Et Wave Naval, et on aura en quelque sorte les informations relatives en ce qui a trait avec le carnaval national, les informations en ce qui a trait avec le carnaval organisé par SNADI. Nou gen yon ekip jèn gason nan vil Gonaïves, des jeunes très talentueux pou kapab pèmèt nou viv trè bèl live sa. E avan tou, n ap gade kòman ke nou kapab antre du côté de Port-de-Paix, men avan tou, nou pral eseye gade kòman nou ka ba ou des informations. Jan ke nou te di dans un premier temps, enfòmasyon sou kesyon de kanaval, e nou pral pale anpil kanaval, e m salye tout jounalis k ap koute m la, e nan vil Gonayiv, e sitou nan site Kapwa Lamò. Deja se 14 minit, mes chers amis. Deja, mèsi pou fidelite ke nou akòde avèk Radio Wave, notamman avèk Wave Naval. Deja, mèsi pou atansyon ke nou bay avèk Wave Naval. Wave Naval se yon emisyon ki la pou nou kapab pote pou ou tout sa ki an rapò avèk kesyon de kanaval. Men gen 3 zan de sla ou 2 zan de sla depi ke de jan swadizan ke de moun ou pa t panse, nou kapab di ou pa t panse, ki kenbe peyi a an otaj, ki fè ke popilasyon an pa ka defoule yo, de moun swadizan ki di se opozisyon ki kenbe peyi a, men kanmenm genyen petèt lòt konsansis, gen lòt bagay ki te kapab fèt. E jan ke nou te di l yè, yè jedi, aux environs de 4 heures du matin jusqu'à 5 heures, on dit 5, 4 heures, entre 5 heures du matin, des individus, donc mal intentionnés, donc boule e anviwon stand ki te vrèman stasyone e sou avni Barranquilla, yon avni ki genyen yon restoran ladann, se la ke ann di lèzotorite minisipal yo konn chita pou y ap gade lè jou pre-kanavalèsk. E genyen yon otorite, se sa k fè live la pou moun ki pa konnen, live la fon ti monte anba l pou kapab gade imaj, jan ke nou te di l, e des imaj w ap wè yo la Snadi sou telefòn nan, des imaj kote ke yo ensandye stand yo, gen anviwon 5 kay ki brile, epi nan 5 lan, don 3 totalman detwit. Sa vle di 3 mèzon son totalman detwit laba du kote de Jakmèl. E nou genyen Frantz Magellan Pierre, misye ki se sekretè jeneral de la délégation du Sud-Est e ki se pwopriyetè de restoran sa a, e ki se Mazmòt. E misye vrèman endekse ki de moun ke ou pa ta panse, des intellectuels, li di des intellectuels, des gens qui sont notoirement connus de Jacmel ki swadizan ke se opozisyon, se yo menm ki komèt, ann di ak kriminèl sa. Paske lè w gade mesye kay moun pou dòmi, mesye, peyi Dayiti, ban m fon ti pale mesye. Mesye, gen de bagay ou panse ke se nèg ki pa al lekòl ki fè yo. Moun k ap tande m, kèlkeswa moun ki sou entènèt la, la nou gen Jordany Lesage. Se moun m kapab di w k al lekòl k ap fè vye bagay sal nan sosyete a kounye a wi. De nèg a vès ou pa ta panse wi. De nèg gen anpil ki ap gonfle, yo fè sesi, yo fè sela. Se yo menm k ap brile peyi a, k ap kraze peyi a wi mesye. Èske w konprann? Ou genyen sekretè jeneral la, Majelin, ki di w de moun, des intellectuels nan vil Jakmèl, moun ou pa ta panse, ki di yo nan opozisyon. Si w ap fè opozisyon, an se konsa pou w fè opozisyon, pou w ap detwi vi ak de kriminalite, an se konsa pou yon nèg di fè opozisyon. Mesye, men Joe Biden, 46èm prezidan Dèzetazini, mesye, moun ki swadizan des Américains ki te opoze kont yo, lè yo fin fè tout sa yo fè, kisa yo di? Se ann wè pour les Américains, ann avanse, sètadi les Américains, pour les Américains. Sa vle di ke ann nou gade kòman n ka met tèt ansanm epi pou Ozetazini ka avanse. Nou menm ann Ayiti se yon lòt bagay. Nou toujou dèyè, nou toujou ap brile. E brile a, lè w panse se moun ki pa al lekòl, de moun ki pli vilnerab, kounye a bagay la se nèg k al lekòl menm ou wè yo. De nèg k al lekòl ki gen doktora, de nèg ki sivilize, ki konn li, se yo k ap fè travay la. Se sa k fè ke m ap voye yon mesaj bay moun Pòdepè, moun Pòdepè, bare anwo, bare anba. Ti sa a, nou gen konbyen tan nou pa jwenn li? Nou gen konbyen tan nou pa jwenn sa k rele kanaval la? Bare anwo, pa kite moun vin kraze l nan men nou. Lè yo kraze l nan men nou, se nou menm, men lè yon moun sot lòt bò, yo p ap vin petèt vizite vil la. Yo p ap vin gade kòman bagay yo ye. Yo p ap antre nan yon ba, gen de nèg k ap depanse 15 mil goud nan yon ti moman. L ap rete pou nou menm ki, ann di Pòdepè. Veye anwo, veye anba. Sa a pa kite moun soti lòt kote enfliyan vin mete bagay epi lè w gade yo kraze l nan men nou. Pa kite sa. Veye anwo, veye anba. E m konnen ke nou branche Radyo Wave, mwen menm, m la jiskaske kanaval fini pou m omwen preche sa ki bon pou peyi a. Nou sispann preche jèn nan vyolans, tout sa k pa bon. Evite sa yo. Veye anwo m di nou sa, kanaval la, yo pote l ba nou, l ap bon pou nou. Men sèlman yo pa ka pote l nenpòt kòman. M toujou ap di sa nan radyo a. Moun Pòdepè, veye anwo, veye anba. Wout dwe fèt. Fòk delege TPTC, ann di delege depatmantal, oudimwens direktè TPTC, lòt mete men ansanm, minis, pou wout ka fèt, pou gon bagay, pou vil la pwòp, pou moun vini, vin nan kanaval, vin enjoy yo. Donk se konsa l ye. E rapidman, nou prale di kote de Pòdpè. M gon gwo tonton sponsor anndan emisyon sa a. E pa de nèg ki swadizan k ap rele w la, se tankou se nan ti mach, kòman m te ka di sa, nan anba lavil yo ye, lè nèg la rive l ap fè pri. M di yon nèg sa. Radyo Wave, m panse si ke ou se yon businessman ki bokou pli motive, w ap di, waw, Radyo Wave se yon andwa, se la meyè adrès pou m konfye piblisite w. Men piske w konnen meyè adrès ki kapab pèmèt biznis lan frekante chak jou, ou gon jan pou rive sou li. Ou pa ka pran tankou se bodmè w ye, w ap bay pri, w ap sesi. Non. Nou di w tan anndan emisyon sa. Poukisa ke Trezò Bakery toujou kenbe? Trezò Bakery se yonn nan gwo toto sponsò ke nou genyen la, ki toujou kenbe. Depi ke lè a poko rive, menm li rele Wistou, imedyatman men kòb ou. Men lajan w, paske m konnen ke sa w ap fè a, men ki pwofi m jwenn ladann. Gen anpil nèg yo konnen sa w ap fè a yo jwenn pwofi, yo plis renmen woulib pou ba yo woulib. Ebyen woulib la fini zanmi m, met granmoun sou ou, peye piblisite, epi pou nou avanse. Ok, se konsa bagay la ye. Rapidman nou prale nan Trezò Bakery. Trezò Bakery nou konnen ki se yon boulanje ki gen slogan li ki se boulanje pa nou. Donk m panse ou menm ki bezwen pate cho, pate avèk vyann, tou sa, pen kreyòl, pen bagèt, pen tranche, kokonèt, konparèt, tou sa, kafe ak 100 tablèt. M panse se youn nan meyè referans nan vil Pòdepè. Surtout à la rue du Marché estimé au numéro 203. Se la ke ou kapab jwenn tout sa. Epi pou tout lèzokazyon, ou kapab jwenn gato. Pa egzanp, ou menm k ap marye ak sivil, ou dimwens ou kite Pòdepè w al wè yon fanm Gonayiv, epi lè w gade yo rive, yo di w, a m te prepare vès pou ou. Ou dimwens moun nan kite Gonayiv, lè l rive Pòdepè, epi yo tou kenbe l, yo marye l. Pandan y ap marye, yo di, fè yon ti tann mwen, ban m al achte gato a. Ou pa ka mare m konsa, paske fòk mwen mete yon gato sou tab la, al pran nan Trezò Bakery Boulangerie. Donk, m panse sa li ekstrèmeman enpòtan pou jwenn sa yo. Epi, ou ka jwenn responsab yo nan 30 32 83 76 76, 32 83 80 76 76. M ap reprann nimewo a, 32 83 76 76, 32 83 76 76, epi n gen 46 15 26 43, 46 15 26 43, se la ke n ap jwenn Trezò Bakery Boulanger ki se boulanje pa nou. Rapidman mwen salye tout moun ki konekte nou la a, e pa bliye nou prale Ozetazini, nou prale nan GMS Take Out Restaurant. Donk se yon restoran serye kote ke ou menm ki bezwen bon manje lòske ou rive Ozetazini Damerik, notamman nan Miami, Florida, nan yon zòn ki rele Briarwood, but depi ou antre la w ap jwenn bon manje, bon manje kote w ap koupe dwèt, w ap jwenn diri avèk ven, w ap jwenn diri avèk vyann, jan ke ou bezwen nan san pwoblèm. Donk se GMS Take Out Restaurant, epi n ap kite zòn Miami, Florida, nou pral rejwenn Andy Anso Dorvilus, e ou menm ki ta bezwen achte machin, ou bezwen lwe kay, achte kay Ozetazini, antouka referans lan se Enso Dorvilus, Enso Dorvilus, bon bagay, yon moun ki respekte moun, yon moun ki respekte lè yon moun ba l fè tèl bagay, li oblije wè nan ki fason ke li ka satisfè moun sa yo, ok, yo ka satisfè moun sa yo. Silvouplè, nou pral antre nan anbyans kanaval la, se wikenn li ye. Pataje live la, moun ki anba la yo, Jordany, pataje l, Mondezis Nadi ki la k ap asire l, epi n gen Tadjina. Tadjina, comment vas-tu chère? Ça va? Tadjina Sully, bonjour, bonjour à toi chère. Ki kote w branche nou Tadjina? Wa di m. Epi pataje live la Tadjina. Epi lòt moun ki poko monte, monte anba live la. Odangile Etienne, bon bagay Washington DC. Tout moun ki nan dyaspora, an Florid, Lafrans, Pòtoprens Ayiti, tout kote w ye, e Fort Lauderdale, branche emisyon an, nou pral fè yon lòt bagay. E nou konnen nan moman ke n ap pale a la, gen anpil chalè. Men si gen chalè, ebyen, m ap ba nou vantilatè a avèk Alamòd, Alamòd ki reyalize yon sipèb mereng ki se vantilatè. 2007 yo te reyalize pase kwa sou yo. E konnya yo fè vantilatè kanaval 2021 featuring Roro Nelson. Antouka w ap gade w ap wè postè a Snadi. Epi m lage l konsa. Amòd, ou menm wa di m sa w ye. Kanaval 2021, Alamòd, Roro Nelson. Koute Wave FM, radio pa w la. Ane sa a. Bon, bagay yo pral chavire wi la. Alamòd! Avanse, avanse. Vin pale avè m. Ann pale peyi. Peyi, peyi. Wistou Promo cheri. Avanse, avanse. Klèb alamòd. Pòdepè tou dwat. Bon, bagay yo pral chanje wi la. Pandan m nan bann nan, yon vagabon devan m. Mwen pran yon vye sans ki te kontwole m. Wouch! Gòj mwen pran grate m. Mwen tonbe touse sa fanatik yo di. Pete santi fè moun touse. Ba yo van, ba yo van. Ba yo van, ba yo van. Ba yo van, ba yo van, ba yo van, ba yo van, ba yo van. Madam Sueda chérie, Men Jazou, Didier Don Mix. Pandan m nan bann nan, on vagabon devan m nan. Mwen pran yon vye sant ki te kontwole m. Wouch! Gòj mwen pran grate m. Mwen tonbe touse sa fanatik yo di. Pete santi fè moun touse. Ba yo van, ba yo van. Ba yo van, ba yo van. Ba yo van, ba yo van, ba yo van, ba yo van. Sa bon mèt. Frè m ak sè m yo, n ap goumen lontan, pa vre? Men kisa l bay? Kisa l bay? Respekte tèt ou. Tonton tèt blanch. Ann pran konsyans de tèt nou, valorize peyi nou, an nou met tèt ansanm. Bon, timoun yonyon, m pral ba lanmò. Fo kibòdis, fo pwodisè. Ou chita nan klinik ou, ou sòti pou anmède mwen. Pa kite m fache, pa kite m move. Pral gen kriye, mwen pral boude, anraje, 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 woy. Yo mande l, mwen pral ba yo l, yo mande l. Mauricio ba yo l. Politis, Lucas, Mitchell, Zòt te panse m t ap dòmi, li vin reveye m sou nich mwen. Ou chita nan klinik ou, ou sòti pou anmède mwen. Pa kite m fache, pa kite m move, pral gen kriye, mwen pral boude, m anraje, m anraje, m anraje, m anraje, woy. Yo mande l, mwen pral ba yo l, yo mande l. Mauricio ba yo l. Sa pi bon car wash. I Clean Haiti. Dyaspora debake, vil la cho. Ah, pou chantè a vi wè yo. Koute Wave FM, radio pa w la. Premye eleksyon! Radio Wave FM. Kote w ye a n ap pase. Dyaspora debake, vil la cho. Ay, pou chantè a vi wè yo. Ay, ala se la m pral wè yo. Pou jan m anvi rive lakay, jan m anvi danse kanaval. Pou m al wè medam Pòdepè, paske se la ki gen bagay. Chante! Pou jan m anvi rive lakay. Antouka, se te Vantilatè, donk se ankò la merengue du groupe à la mode, comme ça sonne à la mode, à travers sa merengue vibrative, et sa merengue contenant et pas mal de groove, de vibe, de vibration sur toute la ligne.